Yeah, Chris. Baz. Sa pase men? Kòman ou fè tris konsa men? Ou pa remake yon bagay baz mwen? Ou pa wè bagay yo pa menm jan ankò, pa gen gwòg nan baz. M chita la m fè jounen anyen serye. Wi! Men sa pa yon rezon pou tris, paske lavi a e konsa l ye menn. Lavi a genyen dè wo e dè ba, gen de moman ou pa gen kòb nan men w, men fòk ou reziye w, paske se sa ki pral fè w konnen lè w gen kòb nan men w kòman pou w jere l. Se jis sa pa bon mwen menm baz mwen, si m t al lekòl la baz mwen avèk kòb lekòl mwen la kolòn, mwen te ka pa gen kòb pou m vin koule bwason nan baz la menm. Men fòk gen sa tou, ou pa konprann. E sa k fè m toujou di w, lè w gen kòb nan men w, jere l. Paske sa ka, sa w gen nan men w nan, ou ka boule l nan yon mwa, epi poutan ou gen dwa pase dezan ou pa genyen wi frè. Bon blado! Bon, si w t ap jere kout kòb pa w, sa ou ka ba nou? Oh oh! Oh! Sa k gen la? Sa k pase? Ah, ou lage nou nèt baz. Jan sa ye la menm. Kot Ti Junior? Ah, misye. E pa kounya la Ti Junior sot kouri dèyè yon fanm? Bon nèg sa tèlman yon tizè dè fanm menn. Depi misye wè fi l pa konn kote pou l met kò l. Mesye, an palan de kouri mesye. Dènyèman, e konsa tou, yon fanm fè m kouri. Kòman sa? Yon fanm fè w kouri? Tan m di nou mesye. Mwen menm k ap sot lakay mwen byen chèlbè, bagay sa yo. M ap flannen. Epi m kwaze a ti fanm lan. Yo rale zam sou ou? Ou konn tande? Ah, kite nèg la pale. M ap fè w labab kounye a w ap mande m si gen san. Enben tande m. E pandan m kwaze, pandan m rive sou plas la, epi m wè, konn tande bèl timoun, po jòn, e pa douko non l douko. Bèl timoun, krèm timoun. Epi m apwoche, m mande l si m ka chita, bagay sa yo, m chita, o. Fin met dyalòg, menm bag m ba li. Bag, Bag menm? Premye jou, bag. Sa misye ap di kwa? Ou ap betize. Bagay serye wi mesye. Bon m di nou menm bag m ba li. Ou ba l bag epi w kouri. Kòman sa? M poko janm Enben tande mesye, e lè m fin ba l bag kounya m di enben cheri sa n ap fè nou pral fè swivi yo. Li di yo enben kote n pral la pou n al fè. M di enben ann ale non cheri nou pral lakay la maryaj la jodi a. Enben mesye, e te kwè se lè n kòmanse mache, lè m vire je m gade dèyè m wè s on kokobe. Sa w kouri a pase s on kokobe? Nou konn tande m sezi. Oh. Ou pran nan kokobe menn? M pran nan kokobe frè. Woy! E pou l te tonbe, pou l karese w, kòmanse bo nan lari a. Tande, tande istwa vagabon. Nou serye? Sa vle di nou pran plezi nou nap ridikilize yon kokobe a di tout griyen dan sa Blado jis paske nèg la di w li kwaze yon kokobe? Wi kòm se ou menm. Non ou genlè pa konprann sa nèg la di w la. Li di w li gentan ba l bag wi lè l gade l wè se yon kokobe wi. Kòm se ou menm. Ou tap pran kokobe a? Èske w panse ke ou pi siperyè pase yon kokobe? Kisa? Ah monchè. E pa sa m ap, enben ok, ban m di w yon bagay. Ou wè jan l kokobe a, ou menm tou te ka kokobe, ou te gen dwa gen yon ti sè w, manman w, matant ou, mari w, kèlkeswa, peu importe, yon fanmi w, manm nan fanmi w te ka kokobe. Èske sa t ap fè w plezi pou wè ke kòmsi yon moun ap ridikilize yon kokobe nan fanmi w, oubyen ou menm tou ka vin kokobe? Imajine w, valè moun ki kokobe 12 janvye, ou gen dwa. Blado, ou pa gen anyen w ap di patnè m. Talè w t ap pale, se dan w t ap griyen. M ap pale avèk, n ap kite m konsyantize nèg la, tande papa. Ah monchè. Ebyen, kòmsi la, talè, ban m di w. M ka ba w adrès kote m te wè l la. Sa w panse? Wi. Sa ki la, mesye? Nou poze la, yo. Zanmi pa m yo. Nou anfòm, wi. Kòman nou ye? Sa k ap fèt la, Roger? Enben nou la, n ap gade de ti sa k regle. Depi m wè nèg a, depi m wè nèg a kò l, kè m kontan, m pa konn sa k fè sa. Wè si e pa Bondye k voye w la, konnen Jezi. Ah. Bon, e kote nou m pase la, mesye? Sa k pase menm? Ah. Sa fè m tèlman pa bon la. Oh. Wè nou tout ki la? M bezwen 50 goud nan men nou. Gade yon tenten mesye! E pa ou l mennen an Ayiti. E mele m mele. Bon, mwen se, e, mwen se son, se. M ap pale pawòl serye avè nou nan pase moun nan rizib. Mwen se se yon djòb ou vin chèche nou pou. Mesye o. Misye se la. Aparans twonpe m wi. M p ap jwenn li? Non. Ah non monchè, bon nou menm nou panse Si m te gen kòb e la ou t ap wè nou. Mwen men e gade m ap gade m wè kibò w pake la. Ou pa t ap wè nou la. Enben ok mèsi mesye, nou pase m nan rizib. M ale. Ah, enben ok bon sa. Enben ok. An tou ka e baz, tande mesye, pase on lòt enpav ka vin mande toujou, tande m ale. Vil kostim li. M al reflechi a sa m di w la patnè. Florid la. Se te yon plezi pou mwen pou m te pase ti tan sa avè w. Pou mwen tou, e te yon plezi. Men, se nan zòn nan w abite? Wi, mwen rete jiske de la. Sa di pou evite w twòp zigzag, m just, w ap fè pou nou fè yon ti bak tou senpleman apre sa. Oh, gade, pa bliye sa n te pale a non. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Konsènan moun yo ke w te di w ap fè m jwenn pou biznis lan, paske w konnen ou pa ka fè tout moun konfyans. Dakò, pa gen pwoblèm madam Cynthia, ou mèt fè m konfyans. Tou pa m di w pa rele m madam. Dat w ap kotwaye m ou tou ap rele m madam toujou. Ebyen, ok. E Cynthia? Cynthia. Dakò. Dakò, mwen lese w bòn wout epi pridans sou wout la. Genlè w gon pwoblèm la a. Erèzman w pa t kouri ale. Machin nan k ap ban m pwoblèm la a wi, m wè l refize start. Li pa ka start? Non. Oh oh. Se bon bagay ke nan kadran la. Eseye rale wood la m wè. Rale wood la. Al gade l. Bon, e jan mwen bay la ye a la, e Cynthia, sa pa domèn nan, ok? Men sa m pral fè, m pral rele yon monkonpè mwen genyen ki mekanisyen, m ap fè misye vin depane w. Waw. L ap sot lwen? Non, misye p ap sòti lwen non, m kwè se sou wout frè a, nan limit Koray Makèt la. Ansyen Koray. Li vrèman enpòtan la pou m ale wi. Ok. Enben m gentan kouri rele misye pou ou. Pou m di misye sa la, ok. Ok, l ap sone. Alo, mon konpè, kòman w ye la? Monchè, ban m di nou papa, èske w nan garaj la la? Ok, monchè, men sa k rive. E, m gen yon moun m avè l la ki vin depoze m lakay mwen, machin nan, bon, ou konn machin. Machin nan di l p ap fè yon pa. Èske w konprann? Bon, m leve kapo a, konnen m pa konnen nan bagay sa yo. E, si w ka fè yon jan mwen, fè yon jan pou mwen koulye a la pou m kapab depane e, madanm nan. Devan lakay la, devan lakay la. Si w ka pran moto, w pran moto. Devan lakay la, li nik fin depoze m epi machin nan pa ka deplase. Enben oke. Ou mèt vin avèk yon apranti. Enben oke. Anfòm. Bon, ou pa bezwen pè non. E misye di m l ap pran yon moto, l ap degaje l pou l rive. Dakò? E ou mèt tou kite kapo a monte la. Bon, m ap oblije akonpaye w la paske m pa ka kite w poukò w. Talè, ban m di w. Talè. Erezman w pa t gentan ale wi Thomas paske sinon e mwen ki t ap nan cho la pou kont mwen. Ou pa t ap nan cho paske prensip la depi ke yon moun fin ba w yon woulib fò w fè yon ti kanpe pou w asire w ke moun nan retounen paske menm si ke w ta pran pàn nan nan lari bon m pa kwè w ta ezite pou w ta rele m kanmenm. Bon rete Thomas, ou konnen w p ap janm sispann etone m. Vrèman? Wè. Imajine w, avan yo vin nan biznis lan, mwen di w mwen bezwen yon avoka, ou gentan ban m yon mèt. Men jodi a, mwen gen pwoblèm machin, mwen jwenn yon mekanisyen. Kilè sa ye ou te vin lakay lan, mwen gen yon pwoblèm lavabo, ou gentan ban m yon plonbye. Men jodi a ankò, ou gentan ban m yon mekanisyen. Finalman, m ap rele w full kontak. Full kontak ki karate. Ok, e se konsa, paske nan vi a fò w oblije fè kontak avèk anpil moun. Menm lè w ap bay chak moun limit yo. Ok. E gon prensip ki di w konsa, depi ke w pozitif, w ap toujou atire moun ki pozitif nan antouraj ou. Men depi w negatif tou, w ap toujou atire moun ki negatif nan antouraj ou. E menm jan tou, lè w pozitif, yon moun ki negatif rantre nan vi w, l ap sòti tou bòdman, l ap wè plas li pa la. E yon moun ki negatif tou, yon moun pozitif ap rantre nan vi l, moun sa ap kite l tou dous. Lè konsa moun negatif la pral di, a m pa gen chans, lavi a pa renmen m. Lè konsa pa lavi a pa renmen w. Se yon kesyon de edikasyon de fanmi ke l ye tou sa. Mwen menm m pa kite zanmi chwazi m, se mwen ki chwazi zanmi m. E sa fè chak zanmi ke m genyen, fò w ka aprann mwen yon bagay. Si m konsa ou pa ka aprann mwen yon bagay, m p ap mache avè w. Ok. Monchè, nan menm kesyon chwazi antouraj sa a ki fè m te fè trik andikape a, sa w di sa te mache wi. Non, vrèman, paske m pa janm souzestime moun nan sans sa. Apre sa tou, lòt bagay ankò, m ka poze yon ti kesyon, san endiskresyon? Pa gen pwoblèm. Pandan w vin sou kesyon andikape a. Ok. M ta tande ke w te bezwen moun pou te fè vi w tou sa. Èske ou poko janm marye menm? Monchè, zafè maryaj sa w ap pale a, se yon gwo koze wi. Se yon long istwa, m mèt di w. Imajine w, ou konn jan moun yo andeyò yo renmen di bagay sa a, ban maryaj mwen te gentan bat. Nèg la mwen ta pral marye ansanm avè l la, oh oh. Nèg la pa vin pou l leve men sou mwen kareman. Li wè m ap pale a yon ti frè m, oh oh. Nèg, olye pou l mande m sa moun nan ye pou mwen oubyen pou l ta poze m kesyon, m pa konnen, e pa kou l vini pou l tire m, depi lè sa m mete latè tou dousman, epi m tou pa nan kesyon bagay konsa ankò. Lè fini ou konnen tou, depi se fi ou ye, ou gen ti mwayen w ap vire, w ap toujou jwenn moun k ap antre sou ou. Wè, an efè. Epi lè moun yo vini sou ou an, le pli souvan se sa ki nan men w lan ki enterese yo, se pa vrèman ou menm. Se sa k fè m tounen di w ankò m te fè trik andikape a, men se pa pou di w, se paske se move moun oubyen m pa konnen non, men tankou m te jis vle fè sa pou m kapab wè ki moun ki avè m ak tout kè yo. Èske w konprann? M toujou bezwen moun nan, tande. Ou te pran m wi. Tande, m toujou bezwen moun nan, men pou le moman, m ti jan poze. Men sa k fè m ret zanmi avè w, m te pale avè w jan m te pale avè w la paske w al nan sans mwen. M pa di li konplètman enposib pou mwen menm ansanm avèk ou non. Men, mwen fè yon ti poze toujou. Èske w konprann sa m di w la? M pa di pou nou, sa vle di gen espwa wi. Gen espwa. Men m fè yon ti poze toujou jis, ou konnen, ou oblije swiv moun. M pa di m pa fè w konfyans non, men nou la, nou poze. Pase mwen nan yon bon zanmi m pa ta renmen kouri bay epi pou m al gate zanmi an. Èske w konprann? M konprann, m dakò. Bon, m ap oblije akonpaye w la paske m pa ka kite w poukò w. Talè, ban m di w. Talè. Erezman w pa t gentan ale wi Toma paske sinon e mwen ki t ap nan cho la pou kont mwen. Ou pa t ap nan cho paske prensip la depi ke yon moun fin ba w yon woulib fò w fè yon ti kanpe pou asire w ke moun nan retounen paske menm si ke w ta pran pa m nan nan lari bon m pa kwè w ta ezite pou w ta rele m kanmenm. Bon rete Toma, ou konnen w p ap janm sispann etone m. Vrèman? Wè. Imajine w, avan yo vin nan biznis lan, mwen di w mwen bezwen avoka, ou gentan ban m yon mèt. Men jodi a, mwen gen pwoblèm machin, mwen jwenn yon mekanisyen. Kilè sa ye ou te vin lakay lan, mwen gen yon pwoblèm lavabo, ou gentan ban m yon plonbye. Men jodi a ankò, ou gentan ban m yon mekanisyen. Finalman, m ap rele w full kontak. Full kontak ki karate. Ok, e se konsa, paske nan vi a fò w oblije fè kontak avèk anpil moun. Menm lè w ap bay chak moun limit yo. Ok. E gon prensip ki di w konsa, depi ke w pozitif, w ap toujou atire moun ki pozitif nan antouraj ou. Men depi w negatif tou, w ap toujou atire moun ki negatif nan antouraj ou. E menm jan tou, lè w pozitif, yon moun ki negatif rantre nan vi w, l ap sòti tou bòdman, l ap wè plas li pa la. E yon moun ki negatif tou, yon moun pozitif ap rantre nan vi l, moun sa ap kite l tou dous. Lè konsa moun negatif la pral di, a m pa gen chans, lavi a pa renmen. Lè konsa pa lavi a pa renmen w. Se yon kesyon de edikasyon de fanmi ke li ye tou sa. Mwen menm m pa kite zanmi chwazi m. Se mwen ki chwazi zanmi m. E sa fè chak zanmi ke m genyen, fò w ka aprann mwen yon bagay. Si m gen yon zanmi ou pa ka aprann mwen yon bagay, m p ap mache avè w. Ok. Monchè nan menm kesyon chwazi antouraj sa ki fè m te fè trik andikape a, sa w di sa te mache wi. Non, vrèman paske m pa janm souzestime moun nan sans sa. Apre sa tou, lòt bagay ankò, m ka poze yon ti kesyon san endiskresyon? Pa gen pwoblèm. Pandan w vin sou kesyon andikape a. Ok. M ta tande ke w te bezwen moun pou te fè vi w tou sa. Èske ou poko janm marye menm? Monchè, zafè maryaj sa w ap pale a, se yon gwo koze wi. Se yon long istwa, m mèt di w. Imajine w, ou konn jan moun yo andeyò yo renmen di bagay sa a, ban maryaj mwen te gentan bat. Nèg la mwen ta pral marye ansanm avè l la, oh oh. Nèg la pa vin pou l leve men sou mwen kareman. Li wè m ap pale a yon ti frè m, oh oh. Nèg, olye pou l mande m sa moun nan ye pou mwen oubyen pou l ta poze m kesyon, m pa konnen, E pa kou l vini pou l tire m, depi lè sa m mete l atè tou dousman, epi m tou pa nan kesyon bagay konsa ankò. Lè fini ou konnen tou, depi se fi ou ye, ou gen ti mwayen w ap vire, w ap toujou jwenn moun k ap antre sou ou. Wè, an efè. Epi lè moun yo vini sou ou an, le pli souvan se sa ki nan men w lan ki enterese yo, se pa vrèman ou menm. Se sa k fè m tounen di w ankò m te fè trik andikape a, men se pa pou di w se paske se move moun oubyen m pa konnen non, men tankou m te jis vle fè sa pou m kapab wè ki moun ki avè m ak tout kè yo. Èske w konprann? M toujou bezwen moun nan, tande. Ou te pran m wi. Tande, m toujou bezwen moun nan, men pou le moman, m ti jan poze. Men sa k fè m ret zanmi avè w, m te pale avè w jan m te pale avè w la paske w al nan sans mwen. M pa di li konplètman enposib pou mwen menm ansanm avèk ou non. Men, mwen fè yon ti poze toujou. Èske w konprann sa m di w la? M pa di pou nou, sa vle di gen espwa wi. Gen espwa. Men m fè yon ti poze toujou jis, ou konnen, m oblije swiv moun, m pa di m pa fè w konfyans non, men nou la, nou poze. Pase mwen nan yon bon zanmi m pa ta renmen kouri bay epi pou m al gate zanmi an. Èske w konprann? M konprann, m konprann. Dakò, pa gen pwoblèm. Talè. Kisa k pase la? Monchè, lè l vini, lè madam nan vini pou sa, e se monkonpè mwen. Bonjou, mesye. Bonswa, madam. Se mesye Marcel. Sa se madam Cynthia. Dakò. E se pandan mwen esplike mesye a pwoblèm wi. Machin nan pa ka start, e pwoblèm nan sa. Ok, ok. Mwen m pa wè anyen la, m wè nwa, ou wè sa w ka fè. Ok, monkonpè. Bon, kòm te di vin avèk apranti, kot apranti w? E ma, l al achte yon marinad la. E l ap vini tousuit la. Kot zouti w? L ap pot zouti pou mwen. L ap pot zouti pou ou tou? L ap pot zouti pou mwen. Ebyen, kòmanse wè sa w ka fè la. Ban m gade pou m wè, ban m gade pou m wè. Ok. Toma di m w ap ban m bon sèvis wi. Non, m ap ba w sèvis wi, madam. Ok. Mèsi. Ah non, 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 apranti. Ou pa ka lage sachè dlo atè a nan lari a, men. Retire, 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 retire. Retire, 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 retire li. Ok. Kou la, wè sa w ka fè pou mwen, bon, sa pa. Non, m ap travay pou ou la. Madanm sa la. M al pou ale kounya la, mon konpè. Wè madanm sa la, se yon long istwa. Ok, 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 ok. N a gentan pale sou sa. Wi. Frape pou mwen, frè m. Ou pa gen bagay w ap fè anba a, granmèt? Non, poko, poko. Se la nou bezwen simen an, talè. Ok, kenbe sa nan men w menm. Ba non klaksòn mon konpè, pou m ka pase la louko nou apèn la. Bon, madam, bon, m anfòm wi la, madam Cynthia. E m te rele misye pou li konnen l pa ka pa bon. Misye se yon espesyalis nan BMW. Se sa fè se moun mwen konnen. M ap desann kapo a pou ou, epi ou menm ou mèt al stat machin ou, epi w ap deplase, epi pou tout bagay fèt. Ebyen mesye konbyen kòb li dwe a? Wi, se mon konpè m. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm. Ou si? Wi, se mon konpè m. Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Dakò, madam. Bon, mesye, ou pa menm mande m kijan m rele, ou pa mande m anyen, paske w tou ap mache ak yon bag pou met nan dwèt moun. Depi anvan m kite lakay mwen, m di Bondye premye bèl fanm li fè m jwenn sou wout mwen, m ap tou ba l bag la. Apa se anba yon kokobe m pran la mesye? Nan kisa m pran la? Mesye, sa m gen, m pa yon moun menm. M pa bezwen w ankò, m pa bezwen w.